Mezanmi kòman nou ye? M ap fè ti videyo sa la se yon fason, m pa t sipoze fè l non men m di ah you know what? Ban m fè l, gen moun ki pa konn sa. Konsènan Blaze One. E pou moun ki pa t konn sa m ap di n sa, sa k fè m ap fè videyo sa se paske premye fwa Blaze One t ap antre Ozetazini, se te mwen menm ki te host, m t ap host yon pwogram, se te Nocky Promo ki t ap fè l nan Orlando. E se mwen ki te sipoze, m t ap fè pwomosyon, m t ap fè tout bagay, gen anpil bagay m pa bezwen antre ladan yo, men m bezwen pale ak Blaze One pou m bay Blaze One yon ti konsèy. Men Haitian Fresh wè jounen jodi an ki pran Blaze One, men m pa konn si Blaze One janm eksplike kòman l fè te gen viza pou l te antre Etazini. Bon, m ap di w. Moun ki plis enterese avè w la se moun lè w ba, lè moun pako konnen w, oswa lè ou pako, ou gen dwa moun konnen w, valè atis ayisyen k ap mennen, ki pa gen viza pou yo antre Etazini. E moun ki renmen w se moun k al chèche w la, ki kwè nan talan. Mwen m se yon nèg, m se yon nèg m renmen Blaze One anpil, m renmen mizik misye, bon, gen lòt bagay m p ap antre ladann, kwake lè m wè misye antre Etazini, lè m wè Haitian Fresh pran misye ap ede misye, m wè misye ap dewoute antre nan bann bagay li pa t dwe antre, nan bann moun ap fè mizik avè yo, sa se chwa l. Men sa m vle di w, Blaze One, fèt atansyon frè m. Wè Haitian Fresh, pa gen moun ki pafè. Men, misye te renmen w. Lè m di w misye te renmen w, misye te toujou vle bon bagay pou ou. Lè m di w bon bagay la, hey. Plizyè fwa, m gen tèks kote Haitian Fresh t ap di m, yo, Boss Benz, m ap mennen Blaze One, wi, nan Boss Benz Show. Chak li toujou di, yo, kilè n ap fè Blaze One nan la? On nèg ki konsa, apa de Wyclef, bon menm Wyclef pa nan level Haitian Fresh. E pa gwo bagay m ap di n la wi, mwen m pa achte figi moun, nou konn Boss Benz pa achte figi moun. Wyclef ka pran w wi lè w anlè, li fè yon ti bagay avè w. Men ap chache pou ou konsa nan je. Petèt Haitian Fresh nan chache chache l al lage w kote l pa t dwe lage w. Men I know this nigga, misye te renmen w. M pa, bon, misye, paske misye menm plizyè fwa l pale avè m. Yo, boss, what's up, man? N ap mennen Blaze One la nan Boss Benz Show, wi. M ap vin ak Blaze One. Nèg la te ka vin pou tèt li, menn. On nèg ki dwa gen pwoblèm, men whatever, pa bliye ke nou tout se Ayisyen nou ye. Men pa kont, Blaze One, fè atansyon. Moun k ap kouri nan mouda w Etazini yo aktyèlman la, m di w Etazini, k ap kouri nan dèyè w, se paske gen anpil nan yo, yo bezwen fè beef a Haitian Fresh, oswa yo rayi Haitian Fresh, oswa yo ta renmen nan plas Haitian Fresh. Moun sa yo m garanti w kounye a la, ou pa Haitian Fresh ankò bro. Bay 2 mwa, 3 mwa, ou pral wè love la ap chanje. Gen anpil moun e pa renmen yo renmen w. Yo jis rayi moun w ap chill avè l la. Gen yon bann nèg, nèg la pa renmen w, li jis rayi fanm ou genyen an, li pa vle w gen fanm sa a. Se li k ta pou w nan plas ou ye a. Li jis kòmanse jalou de ou, kòmanse pale mal. Men, imajine w ke w vle w pa menn. Ou sot Ayiti. Ou la Etazini, ou jwenn yon moun, m pa konn sa Haitian Fresh fè pou ou. Men omwen, vire tounen l kanpe avè w, l ap di w kòb la fèt deja. M pa bezwen konnen lè moun ap di w kòb la fèt deja. Sa vle di, Haitian Fresh ap travay nan vil tout tan l ap travay la. Si nèg la fè 20 dola, kounye a pou l te pare pou l te bay Blaze One li. Men mesye, ann serye. An kòmsi mwen menm la, kòmsi la, mizè m ap pase la, kounye a m vle ede yon timoun la, oswa yon ti jèn, tout sa m gen pou m ba li l. Men sa vle di Haitian Fresh pa gen fanmi, li pa gen pitit, li pa gen anyen. Ak moun k ap di Haitian Fresh ap itilize Blaze One yo pou l rive a, men mesye, an 3 pi mwa. Bon, pa gen anyen gratis nan lavi an menn. A di kon panse Haitian Fresh pou l pran Blaze One konsa epi li menm li jis pran l konsa ba li. Menm legliz la lè w vini, lè w priye, ou bay ofrann nan paske w panse w konnen Bondye ap beni w. Epi la, y ap ede l rive ki bò? E pa m pa antre ladan yo, m pa bezwen antre bay moun di. Men m bezwen antre nan lojik la pou n konprann. A tout moun nèt k ap di o, bon, ann serye, on donne ce qu'on a. M ta renmen konnen kisa Blaze One ka bay Haitian Fresh ke l pa t genyen. M ta renmen konnen kisa Haitian Fresh ka bay Blaze One ke l pa t genyen. Se yon kesyon m poze. Ou bay sa w genyen. Moun k ap gaye yo, se kòmsi moun ap di, bon, m vle pale de sa pou m fè lojik la. Men Ayisyen nou jalou twòp. Nou tout nèt kanpe konsa, men m ta renmen, aprè 6 mwa, aprè 1 an, nou menm ki fè Blaze One kite Haitian Fresh la, kisa n pral ofri l? Anpil nan nou n pa gen kote pou n dòmi, anpil nan nou n ap fè djòlè, nou gen kay, nou gen machin, se pa vre? Podyab, Blaze One, m garanti w, ou ka sezi pou wè se Ayiti w tounen. Gen de nèg la, se jis yon jwen bòz li ka ba w. Men l jis pa ka ba w anyen ankò non. Men l pa vle w rete yon moun ki te ka plizoumwen ede w. Se si ke m konnen si w Florida, Haitian Fresh pap janm kite w al dòmi deyò non menn. Men gen de nèg la patnè, pou kò l, l ap pran pòz rapè l, li pa gen kote pou l dòmi non. Sa di kisa, li lè li tan pou n konprann ke malerezman, se jalou moun jalou. Gen anpil moun tou, otomatikman bòz moun sa ap ede w. Y ap vin ba w pawòl sou li. E pa renmen moun nan renmen w. L'ennemi de mon ennemi est mon ami. Ban m di sa, bon, an kreyòl pou n konprann. Enmi. Enmi enmi m, se zanmi m. E konsa moun yo pran l. Sa vle di, lefètke moun yo te enmi Haitian Fresh, oswa yo te jalou de li, kounye a yo vin pran w. Blaze One gen yon bann bagay m konnen. M p ap site yo. Men Haitian Fresh li eseye, li eseye avè w. Men lòt moun sa yo, yo pa ka eseye, menm si yo t ap eseye, yo pa ka eseye nan nivo sa. E showbiz k ap fèt, gen bagay mwen menm tou m wè m di a. Men pa kont, fèt atansyon. Sèl konsèy m vle ba ou, sa Haitian Fresh ta fè, menm si l te fè 1 pou san pou ou, radòt nèg sa yo, anpil nan yo. Yo pa menm ka fè 0.1 pou san. Paske yo pa genyen. Ok? M pa antre nan fòtin moun, sa moun gen, moun pa gen. M bezwen w konprann sa. Nòki Promo, felisitasyon. Yo pa janm site non. Tripotay Lakay, felisitasyon, se moun sa yo te antre Blaze One Etazini. E jounen jodi a fè tout pale anpil k ap fèt la la. E moun sa yo, si viza l fini, sa n ka fè? Èske n fini rezidans pou li deja? Èske l gen plis ke 6 mwa lòt bò a? Al jwenn Mathieu International Fondation, tande papa, pou regle ba rezidans ou. Jezi vivan, right?